Hello fanatik mwen yo, kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen gen kèlke semèn ke mwen pa vini avèk yon ti konsèy pou nou, men aswè a mwen deside m kapab vin pale ansanm avèk nou. M kapab vin ankouraje nou, kijan pou nou kapab kenbe fèm avèk de seri de pwoblèm k ap travèse nou nan moman sa a, nan moman evènman sa a, paske gen anpil nan nou ki gen dlo nan zye, gen anpil nan nou ki gen tristès, kalamite, gen anpil nan nou nan moman sa a nou pa konnen kisa pou nou fè. Gen nan nou ki près dekouraje, ki fin pèdi espwa. M ap mande nou pou nou kapab kenbe fèm, pou nou pa pèdi espwa, pou nou kapab kenbe fèm, paske se sèl Bondye ki kapab pase ansanm avèk nou, se sèl Bondye ki kapab ouvri pòt kote, ki kapab ouvri tout pòt ki fèmen. Se ti ankourajman sa a mwen te vin ban nou. M ap mande nou pou nou kapab kenbe fèm anpil, anpil, anpil. Paske nan moman sa a, gen anpil nan nou ki pa kapab al travay. Gen nan nou tou ki pèdi travay nou. Gen nan nou tou ki pa konn kijan nou pral fè peye bil yo. Espesyalman anpil moun k ap viv Ozetazini pa bò isit. Anpil fanmi a yo ann Ayiti, se sou yo konte. Nan moman sa a, yo pa ka jwenn yon grenn dola pou yo voye bay fanmi a yo. Genyen tou ki pa kapab peye bil. Genyen tou ki pèdi travay yo nan moman sa a, yo pa konn sa pou yo fè. Genyen se avèk dlo nan zye yo ye nan moman sa a. M ap mande nou pou nou kapab pran anpil kouraj, nou kapab kenbe fèm, paske gen de bagay nou wè k ap pase, Labib te gentan di nou sa deja. Labib te gentan di nou gen yon jou k pral rive nou pral wè bagay sa yo devan zye nou. Li di nou lè nou wè bagay sa yo devan zye nou, piga nou etone. Piga nou etone lè nou wè de seri de bagay devan zye nou, nou pa bezwen etone. Paske Bondye ap toujou la avèk nou, l ap toujou kenbe nou fèm. Li p ap kite nou pase menm jan avèk mechan yo, menm jan avèk moun k ap fè sa ki mal yo a. M ap mande nou pou nou kapab pran anpil kouraj, piga nou pèdi lafwa, pou nou pa kite ankenn anyen fè nou bliye si gen Bondye, pa kite anyen fè nou sispann priye. Menm lè nou pa kay legliz nan moman sa tout pòt legliz fèmen, menm lakay nou se pou nou met ajenou pou nou priye Bondye, paske se sèl Bondye ki ka stop tout bagay sa yo. Apre Bondye pa gen pèsòn ankò. M ap mande nou pa dekouraje lapriyè paske se sèl Bondye ki se solisyon tout pwoblèm. Se Bondye sèlman ki kapab rezoud tout pwoblèm, apre Bondye pa gen pèsòn ankò. M ap mande nou pou nou pran anpil kouraj. M konnen nan anpil nan nou nan moman sa, genyen nou pa konn kijan nou pral fè peye bil la. Genyen tou son tristès, se dlo nan zye. Gen son lè lapèn, gen tou se lakay moun nou ye, n ap pran desepsyon. Nou pa konn sa pou nou fè, pafwa nou konn mande lanmò pou tèt an nou. Pafwa n ap mande Bondye pouki se nou menm ki nan sitiyasyon sa. Pafwa n ap mande Bondye pou l fini ansanm avèk nou, pou l disparèt nou. Paske pafwa nou konn santi nou pa kapab ankò, nou konn santi nou dekouraje. Nou konn santi nou pa t pou nou te viv ankò akoz gen de bagay n ap travèse nan moman sa. M ap mande nou pou nou kapab pran anpil kouraj, pa dekouraje, paske genyen ki pi mal pase nou toujou. Pran kouraj, frè mwen yo ak sè mwen yo. Sa ki nan kwen kay moun k ap dòmi nan salon ki pa gen pèsòn nan moman sa, ki gen yon dlo nan zye, ki pa wè anwo e ki pa wè anba nan moman sa, mwen mande nou pou nou kapab pran kouraj. Priye, pa dekouraje, mete jenou nou atè, paske se Bondye sèlman ki kapab fè wout kote k pa gen wout. Li fann lamè wouj an de, li pete tout dlo nan dezè. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. M ap mande nou pou nou kapab pran kouraj. Paske gen nan nou, chak jou nou leve se avèk yon dlo nan zye. Menm lè nou ri, ri a pa soti nan fon kè nou vre. Nou just eseye ri, men ri a pa soti nan kè nou. Pafwa tristès sèlman, kalkil konn vle eksploze tèt an nou, nou pa konn sa pou nou fè. Mwen tou m pase ladan l tou. Fò pase maladi pou konn remèd. Nan moman sa mwen pa konnen kiyès nan nou menm k ap pral gade videyo sa ki nan yon sitiyasyon konsa, ki nan yon pwoblèm konsa. Bondye voye m di w pran kouraj, pa dekouraje. Mete je nou atè paske pa gen kote Bondye pa ka pa trase wout. Pa gen montay ki ka kanpe devan Senyè a. Pa gen falèz li pa ka deplase. Pa gen chèn li pa kapab kase e pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Nan moman sa, gen nan nou ki mande lanmò, ki mande pou ay pann tèt a yo anba machin. Gen k ap di nan moman sa a pouki se yo menm. Paske peyi pa bò isit se yon peyi ki mete tout fanmi dozado. Se yon peyi ki pa gen ni sè, ni frè, ni manman, ni papa, ni tonton, ni matant, ni kouzen, ni kouzin. Se yon peyi, se tankou, m te kapab di w se lè w sou yon batiman, epi w ap vin nan peyi etranje, epi batiman an koule nan lanmè, epi lè w rive nan lanmè a, se naje pou w soti. Se prèske menm jan avèk peyi pa bò isit. Depi w rive ladan l, se naje pou w soti. Paske se yon peyi, m te kapab di w, se tankou se yon espri k ap gouvène l. Li fè tout moun dozado, li fè fanmi pa konn fanmi, li fè sè pa konn sè, li fè frè pa konn frè, li fè frè pa konn sè, li fè sè pa konn frè, li fè matant pa konn nyès, li fè manman pa konn pitit, pitit pa konn manman. Men nan ankourajman m ap pote pou nou. Pa fè, menm levanjil nou te gen an Ayiti a, menm levanjil nou te gen Bahamas la, avan nou te vin nan peyi etranje, avan nou te vin Miami, nou te di Bondye, si l te mete nou nan peyi sa, pa gen anyen l mande nou, nou p ap fè pou li. Pa kite peyi fè nou vire do bay Bondye. Pa kite gran peyi fè retire lamou nan kè nou. Pa kite gran peyi fè nou pa konn kijan pou nou viv ansanm avèk moun. Pa kite gran peyi fè nou pa gen lanmou nan kè nou pou youn avèk lòt. Paske dènye jou a, Bondye pral mande w regleman. Dènye jou a, Bondye pral mande w pou ki. Pa kite gran peyi chanje w. Pa kite gran peyi men fè ou pa konn kijan pou viv avèk moun. Fè w pa gen lanmou nan kè w. Fè w gen lahèn andedan kè w. Pa kite gran peyi a pral mennen w nan lanfè. Paske Bondye li menm li dou, li dou konsa. Ou sipoze renmen frè w ak sè w. Ou sipoze gen lanmou yonn pou lòt. Ou sipoze ede, ou sipoze ede sa ki nan nesesite yo. Se pa leve chak dimanch aprè l chita sou ban legliz, ap ay sou chè, kenbe gwo mikwo, ap chante, mete gwo chapo, gwo kikit, mete gran vès pou fè konnen ke ou se yon kretyen epi kon lakay ou, ou pa gen lanmou andedan kè w. Ou pa konn kijan pou viv avèk sè w, avèk frè w. Lè yo nan nesesite, tanke pou ede yo, w ap kritike yo, w ap pale yo mal. Ou pa la pou ede pèsonn epi w ap rele tèt ou yon kretyen. Yon moun pa ka fè de twa jou lakay ou, w ap rele tèt ou yon kretyen. Yon moun pa ka rele w nan telefòn pou w ap di, w ap rele tèt ou yon kretyen. Pafwa gen de nan nou, moun rele nou nan telefòn. Nou konn panse se yon bagay moun nan gen bezwen, nou di l gen yon moun sou lin nan, n ap rele l bak. Epi moun sa pa janm tande nou ankò. Akoz nou panse se yon bagay moun nan bezwen nan men nou. Epi n ap priye pou n ale nan syèl. Nou pa gen lanmou yonn pou lòt. Nou pa ede pwochen nou yo ki nan bezwen an. Lè nou rive devan Senyè a, e gran jou jijman, dènye jou a, Bondye pral gen esplikasyon pou li ba ou. Ki pawòl ou pral bay Bondye? Lè nou rive nan gran peyi, nou pa konn kijan pou nou viv avèk fanmi nou. Lè nou te nan peyi nou, nou te konn bouyi yon gode diri, nou separe bay tout vwazinay. Se pou tout vwazinaj manje. Men lè nou rive nan gran peyi, nou pa konn ni sè ni frè. Nou pa konn pèsòn. Nou kite gran peyi fè nou chanje kalite moun nou ye a. Epi n ap priye pou n ale nan syèl. Kot lanmou an? Kot lanmou an? Kot lanmou nou gen nan nou menm nan? Chak dimanch mikwo nan bouch nou. Chak dimanch nou gen gwo vès sou nou. Se pa sèl di moun kite peche, kite plas adiltè, kite this, kite that. Men Bondye bezwen lanmou an tou. Ede pwochen yo ki pa kapab la. Gen lanmou yonn pou lòt. Ede sa ki nan nesesite yo. Se pa sèl chita pale moun mal. Avan w pale yon lòt mal, pran konsyans de tò w. Pran konsyans de sa w konn fè yo, de ti sa w te konn fè anba anba yo, de ti sa w te konn fè lontan yo. Pran konsyans avan pou ta ouvè bouch ou pou ta pale yon moun mal. Lè w yon frè ou yon sè w nan yon sitiyasyon, Antanke yon kretyen k ap sèvi Bondye toutbonvre, antanke yon kretyen ki gen lanmou nan kè li menm jan avèk Jezi, se pa kritike pou kritike moun nan, se pa pale mal pou pale moun nan mal, si w pa ka ede l, si se ankourajman ou ka pote ba li, si w ka ede l tou ede l. Epi Bondye, se gade w ap gade epi w ap wè Bondye ap ouvè pòt pou ou. Pa manje ou sèl ou. Pafwa panse a lòt yo tou. Panse a sa ki nan lari yo ki pa gen pèsòn yo. Panse a sa ki an Ayiti ki pa gen pèsòn yo. Genyen se lakay moun yo ye chak jou yo leve se avèk yon dlo nan zye. A chak fwa ou wè ou ta al jete yon ti manje lakay ou di Senyè. Genyen ki nan dlo nan zye, ki pa ka menm jwenn yon gode diri tou blanch pou yo manje. E gade manje m pral jete, mwen mande w padon, chè Senyè Dye. Paske genyen, menm yon vè diri blanch yo pa ka jwenn pou yo manje. Si w la, ou pa nan pami lòt yo ki pa kapab yo a, se paske se yon gras Bondye fè w, ou pa menm merite devan zye l. Si nou bezwen al nan syèl, pa kite gran peyi chanje nou. Pa kite gran peyi retire lanmou nan kè nou. Pa kite gran peyi fè nou pa konn kijan pou nou viv avèk frè nou, avèk sè nou. Pa kite gran peyi fè nou chanje moun nou te lè nou nan peyi nou an. Lè nou rive nan gran peyi nou pa konn pèsòn. Pafwa lè w nan yon peyi, w ap priye Bondye pou l mete w yon lòt kote, ou wè Bondye pa vle mete w. Se paske li pa vle pèd ou. Se sa k fè w wè li pa vle mete w. Se paske li pa vle pèdi nanm nou. Se paske lè nou rive yon lòt kote n ap pral bliye si nou gen Bondye. Nou p ap konn sè, nou p ap konn frè. Nou p ap gen lanmou andedan kè nou yonn pou lòt. Pa kite gran peyi chanje nou non. Espesyalman anpil moun Ozetazini. Mwen konnen bil la anpil se vre, bil la rèd. Men se pa pou kan bil la rèd, bil la di a pou pa konn kijan pou viv avèk sè w, avèk frè w. Yon sè w, yon frè w pa ka fè de twa jou lakay ou, yon nyès w, yon neve w pa ka fè de twa jou lakay ou. Yon kouzin, yon kouzen pa ka fè de twa jou lakay ou, de twa jou ou mete l deyò. Nan moman sa a, Jezi ap rele nou. Pa kite gran peyi, dènye jou a, moun ap di si nou te konnen. Gade nan moman sa a, pastè pa konn si gen fidèl, fidèl pa konn si gen pastè. Kote tout moun ap defann tèt a yo akoz maladi. E Labib te fè w konnen, Labib te di sa. Yon lè w ap rele yon pastè, ou pap jwenn. Se ti bagay ou te gen nan tèt ou ki pou ede w. Tout moun la ap naje pou yo soti. Pa kite bèl kay, lajan, richès, machin fè nou bliye si gen Bondye. Menm jan Jache, nèg rich la, ki te moute sou pye bwa, li te di jodi a se pou l rankontre avèk Jezi, se pou l wè nonm ki rele Jezi a. E lè Jezi t ap pase l, Jezi te di desann, paske li twò wo pou li. Li di Jache, si Jache bezwen swiv li, se pou l al bay malere yo tout sa l genyen, se pou l al separe tout sa l genyen, ni tout sa li te vòlè, pou l al bay yo, pou l al remèt yo epi pou l swiv li. Paske si w pa gen lanmou nan kè w, si w pa konn kijan pou w pataje, pou w bay moun ki nan bezwen, ki nan nesesite, se pou ou menm sèl. Ou pap ka swiv Bondye. Ou pap ka swiv Bondye. Pa kite richès gran peyi fè nou bliye si gen Bondye. Dènye jou a pou nou pa egrèt. Dènye jou a pou nou pa di si nou te konnen. Lè twonpèt la pral sone. Pou nou pa di si nou te konnen. Ala kriye pwal genyen si lè twonpèt la pral sone. E nou gon moman tan pral di e lanmò pap egziste. Doulè a pral tèlman di anpil, soufrans lan pral rèd. Ou ap menm kouri nan lanmè a pou ta pann tèt ou, lanmò ap di li gen jij, lanmè ap di w li gen jijman pa l. E w ap rale yon kouto pou ta drage tèt ou, kouto ap di w li gen jijman pa l. W ap di lanmò pran m, lanmò ap di e jou m pou m repoze kounye a paske mwen gen jijman pa m. Èske w vle pou pase nan soufrans sa a dènye jou a? Pa kite richès, byen latè, gran peyi, gwo kay, byen materyèl. Fò w pa gen lanmou andedan kè w. Fò w pa konn kijan pou w viv avèk pwochen yo. Fò w pa konn kijan pou w viv avèk sè w, avèk frè w. Pafwa menm sè ki sot andedan vant ansanm avèk ou a, ou pa gen lanmou pou li. Frè ki sot andedan menm vant avè w, ou pa gen lanmou pou li. Kijan w pral prezante devan Jezi dènye jou a? Epi w ap rele tèt ou yon kretyen. Avèk lahèn sa yo, avèk move kè sa yo, jalouzi sa yo. Kijan w pral prezante w dènye jou a devan Bondye? Lè Bondye ap pral di w chen m pa t konnen w. Paske pitit li pa t ka fè de twa jou lakay ou. Lè pitit li nan nesesite ou pa t ka ede l. Ou pa t konn fanmi w, ou pa t konn frè w, ou pa t konn sè w. Èske ou vle dènye jou a pou Bondye di w chen m pa rekonèt ou? Pran konsyans de eta nou. Pran konsyans! Pran konsyans! Gade sa n ap wè k ap pase devan je nou. E gen pi mal toujou ki gen pou vini. Daprè Labib, nou poko wè anyen deja. Sa se twokèt la, chay la dèyè. Èske n ap kite byen materyèl fè nou byen materyèl fè nou bliye lanmou nou te gen ann Ayiti a? Lè nou te Ayiti, nou te fidèl. Lè nou te Bahamas, nou te fidèl avèk Bondye. Nou t ap kriye tout lasent jounen priye, n ap di Bondye si l mete nou nan gran peyi sa, pa gen anyen li mande nou, nou p ap fè pou li. Epi kan li mete nou la, nou bliye tout moun. Epi tout jounen, alelouya, mwen jwenn Jezi gen lontan. Kè nou chante. Pran konsyans de eta nou. Si n ap priye pou n al nan syèl, Pwoblèm yon sè, se pwoblèm pa w. Pwoblèm yon frè dwe pwoblèm pa w. Lè yon sè ak yon frè w ap kriye, fò w santi ke pwoblèm nan se tankou se pwoblèm pa w li ye. Lè w wè yon moun nan yon lapèn, antanke yon kretyen k ap sèvi Bondye, ki gen konfyans nan Senyè a, ou sipoze pran pwoblèm nan kòm pwoblèm pa w. Lè w wè yon lòt nan imilyasyon, nan nesesite, ou sipoze pran pwoblèm nan tankou pwoblèm pa w. Tanke pou w kritike moun nan, pale moun nan mal, si se ankouraje ou ka ankouraje moun nan. Ou ka pran moun nan, ede moun nan, e Bondye kapab beni w, li kapab ouvè pòt pou ou kote k pa gen wout. Li kapab ouvè pòt pou ou tout kote. Li kapab trase chemen pou ou kote k pa gen chemen. Bondye ap rele de kalite. Satan di w l ap gen moun pase grenn sab ki bò lanmè, men Bondye li menm li kalite l ap gen. Bondye di e kalite pa yo ap ye. Bondye ap rele de kalite nan moman sa. Nan moman sa, Bondye bezwen netwaye w, netwaye andedan kè w. Tout moun ki gen lahèn andedan kè yo, tout moun ki gen jalouzi, tout moun ki pa gen lanmou, nan moman sa Bondye vle mete lanmou andedan kè nou. Pou nou kapab viv yonn avèk lòt. Pou nou kapab viv avèk pwochen yo. Pou nou kapab viv avèk moun ki nan nesesite yo. Pafwa se pa tèt ou sèlman pou w wè. Se pa pitit ou, mari w sèlman pou w wè. Pafwa fò w ede lòt ki nan nesesite yo tou. Pafwa nan lavi ou pa konn ki kote w ap tonbe. Pwòp moun ki anba bouch w la konn lage w. Li konn lage w. E sa w te konn ap imilye ou pa tcheke pou li a. Se li menm ki anmase w. Paske gen yon pwojè ki di, lavi a di w ann ale, men li pa janm di w kote l ap lage w. Bondye di w nan Sòm 23, li di w kote zèb yo pli bèl, se la la va mennen w pou reprann fòs ou. Kote dlo a koule poze, se la la va mennen w bwè. E li di la va prepare yon tab devan tout lènmi w yo, e pou sa kapab sèvi yon louranj pou non li. Paske moun k ap sèvi Bondye pa gen dwa soti wont. Menm lè w ap soufri, menm lè w ap pran imilyasyon, ou pa gen dwa soti wont devan advèsè a. Ou pa gen dwa soti wont devan Satan ledyab. Ou pa gen dwa soti wont devan ènmi an. Menm lè w ap soufri, se vre. Pafwa Bondye bezwen pase w dè zeprèv. Li bezwen pase w nan dife a. Pafwa li konn kite w pase de imilyasyon. Dekwa lè l fin leve w pou l mete w kote l vle mete w la. Pou pa pran pòz. Lè w wè yon lòt ap soufri. Lè w wè yon lòt gen dlo nan zye. Lè w wè yon lòt pa konn pa gen kote pou l dòmi. Pou pa kritike l, pou pa di w te pase ladan l tou m konn soufrans yon lòt. Se pou sa pafwa Bondye kite nou pase dè zeprèv. Se pa delivre li pap delivre w. Gen nou menm kap, gen nan nou menm kap pran imilyasyon lakay moun. Kap pran desepsyon, fanmi an nou vire do ban nou. Pafwa menm se Bondye kap fè wout ansanm avèk nou. Se Bondye, se Bondye kap pase nou nan eprèv. Paske yon kote la pral mete w kote pye pa touche. Dekwa lè l fin mete w kote l bezwen mete w la epi pou ènmi an ka sezi. Tout sa w wè k ap fè chowòf, k ap moute, se tan a yo, men gen yon jou yo gen pou yo desann. E lè Bondye pral leve w la, yo tout pral sezi. Pa gen Kanaran san dezè. Fò w pase nan Kanaran an pou w rive nan dezè. Pa gen Kanaran san dezè. Pou w rive, fò w pase Kanaran. Fò w pase nan dezè a avan pou w rive Kanaran. Pa gen soufrans san delivrans. Menm lè w wè tout bagay fè nwa. Menm lè w gade anwo, w gade anba, men w pa wè sekou. Men lè w leve zye w anlè, men w wè sekou ap vyen de Letènèl. Pafwa l kite w pase dezesperans. Ki kite w pase de imilyasyon lakay moun yo mete w deyò, ou pase kay an kay. Pafwa moun ap imilye w, di w sa ou pa t sipoze di w, pase w nan betiz, maltrete w, pale w mal, kritike w. Se paske se la menm Bondye bezwen pase avè w, pou l kapab delivre w. Gen de chemen Bondye vle fè avè w. Gen de kote Bondye bezwen mete w. Fò l pase nan dife a ansanm avèk ou. Pou w kapab konn soufrans. Pou w kapab konnen lè yon lòt nan nesesite. Lè l fin mete w kote pou l mete w la, lè yon lòt ap kriye. Pou w kapab konprann soufrans sè w yo ak sè w yo. Lè yon lòt ap pran desepsyon, lè yon lòt avèk dlo nan zye, pou w kapab konn doulè a tou. Tanke pou kritike y ou di w te pase ladan l tou. Pafwa, se pou sa Bondye kite w pase de imilyasyon. Demen si Dye vle, lè l fin leve w, Lè w ap panse de lavi w pou kapab di gen Bondye. Se pou sa. Lè l fin pase avèk ou, pou kapab di gen Bondye. Pafwa gen de kote Bondye pral mete w. Gen de wout Bondye pral fè ansanm avèk ou.